Bonjou, bonswa tout fanatik, zanmi, fanmi La Confiance Soto. Jodi a ki se 9 novanm 2022 nan sware a nou pot boul pou kraze bank. Nou di ou menm ki fèk vini sou chanèl la, byenvni e ou pap regrèt, ou menm ki te la deja nou renmen w anpil. Mezanmi evite ekri sou VIP a san ke nou pa gen kòb. VIP a se 200 dola li ye. Nou mete nimewo Ayiti, nou pa mete nimewo nou, poutèt pou moun pa gen bon nimewo nou. Okontrè n ap swiv menm nimewo Ayiti a m pa konnen l byen de tèt mwen. M pa Ayiti, e m pa kwè gen youn nan staff la ki Ayiti. Nou nan chak peyi diferan. WhatsApp la, si m nan Ayiti, chak tan nou chanje. Si jodi a e pou mwen, WhatsApp la dezenstale, m enstale l sou pa m nan epi yo voye kòd la ban mwen Ayiti e konsa. Men m wè gon moun ki fè m pa ba nou 4 boul bòlèt nou t ap fè jodi a, gon moun ki fè m pa ba nou l. Moun nan ekri m, li mande m konbyen VIP a ye, m di l 200 dola, l di ki dola, si e US. M di l wi, moun nan pa Ayiti non. Li di m o ala de kaka, o poukisa pou l ta peye 200 dola. Lè m wè moun nan di sa, m te gentan fin fè videyo a pou m lage pou nou, m di non, moun nan sou chanèl la, e l pase anba chanèl la, l al di o l ekri m, m pa reponn la pou m ka wè li di m mo a. M pase, m pa lage boul la, m di si m lage, la gen ladan l. Se sa k fè nou pa gen, m mande nou eskiz, men aswè a n ap gen. Nou gen 10 65 74 08 06 78 58. M ap di nou sa byen. Nenpòt moun ki pa respekte yon jimèl, yon marasa, w ap derespekte m, w ap jwenn ansanm a pa w. M mèt pa di w anyen. Moun pa derespekte m, ou pa konnen m. Sa m ap fè a e paske m konnen n ki fè yo ban m fè l. E nou staff nou 12 ye. Poukisa e mwen yo chwazi bay fè l? Paske m konnen n. Se paske m ka fè l. Fè respè w avè m, tande. M pa konnen, fè respè w ansanm avè m. Moun Leyogàn mwen yo, m salye nou. Tout kat kwen peyi a, Okay, Latibonit, Gonayiv, Okap, Senmak, Mirebalais, Jakmèl, nou salye nou, men nou konnen e moun Leyogàn mwen ye, m salye moun Leyogàn yo tou. Nou gen 974 265 708 978 010 606. E nou gen maryaj nou ki se 7 78 pa 08, 65 pa 74, 06 pa 10, 74 pa 10, 65 pa 10, 10 pa 11. Se sou yon rezo m ye, gen bagay m pa ka di. Men nou mèt gade pou nou wè, make l. N a ban m nouvèl jan n ap kraze bòlèt la aswè a. Gen 2 boul la y ap sòti e gon maryaj k ap sòti dirèk m pote l pou nou, gon loto 3 chif, se mwen k p ap di nou li. Nou gen boul pè nou ki se 2 0 44 88 11. Toujou swiv byen, n ap wè boul m ekri avan yo. N ap wè ni nan boul ki gen revè, ni nan boul pè yo, n ap wè ki boul m ekri avan. Nou gen 2 0 44 88 11. Nou wè 2 0 a 44 pridan ansanm avè l wi. M pa di 88 11 pa ka pa sòti, pa ka sòti. Men si n ap jwe yo a 100 000, n ap jwe yo pou plis kòb ke 88 a 11. De menm pou lòt boul ki gen revè yo. Depi nou wè m met pwen anba yon boul, se ke boul la li pi fò ke sa ki gen trè anba l la. Pafwa e sa k gen trè a ki konn sòti wi, men sa k gen pwen an li pi fò, yo pi fò. W ap wè 10, 65, 74, 78. Jwe boul yo pou nou fè lajan, n ap pot rezilta kè kontan pou ou. Moun nan ap di w ala de sesi sela, tandiske lè nou gen sou chanèl la la, depi mwen, depi an out, 4 out m ap bay boul. Nou poko janm gen, m poko janm jwenn yon moun ki ekri k di Lakonfyans m fè kòb wi m ap antre nan VIP a. Oubyen Lakonfyans m fè kòb wi kisa m fè? M vle bay yon kado wi, m pa janm jwenn sa. Bon menm nan VIP a yo fè m sa. M konn gen moun ki di o kan m genyen m ap fè sesi, m ap fè sela. Epi kan yo genyen yo fè maryaj loto 4 chif, tout moun poze yo, m pa di yo anyen. M konnen mwen menm m pa gen chans a moun, men mwen menm m toujou fè sa k depann de mwen pou m rann moun alèz, pou m rann moun ere, paske m konnen byen pa pèdi. Nan byen m ap fè a, yon lè m ap rekonpanse kanmenm. Ou pa ka w ap joure m pou pri VIP m ki 200 dola, èske m di w pou w antre ladan l?